Mesye dam, bonswa, bon wikenn, mèsi paske n ap koute Radyo Zile a. Byenvini nan dènye parèt jounal mitan jounen an pou semèn nan. Jodi a se vandredi 21 avril 2023. Men kèk nan pwen n ap gen pou n devlope nan jounal la a midi a. Ansyèn konseyè elektoral epi manm biwo swivi akò Montana a, achitèk Ginette Chérubin, di se yon souflèt pou demokrasi ak pèp ayisyen an lè Ariel Henry ak akolit li yo chwazi pale de òganizasyon eleksyon malgre klima sekirite peyi a ap deteryore ak pwoblèm konfyans gouvènman defakto a. Li fè konnen pa gen ankenn posibilite pou eleksyon òganize nan kondisyon sa yo nan peyi a. Kòdonatè jeneral Alovi Dahomey, Mèt Wilfrid Saint Juste, denonse chwa kèk òganizasyon ak regwoupman nan sektè vodou a fè pou se Mèt Newton Saint Juste ki al reprezante yo nan KEP a. Dirijan Alovi Dahomey a di yo pa rekonèt Mèt Saint Juste kòm moun k ap milite nan sektè vodou an. Ansyen depite Hugues Célestin di li pa bay enpòtans ak demach premye minis defakto a Ariel Henry di l ap antame pou li lanse pwosesis elektoral la. Nan yon entèvyou li bay radyo Kiskeya ayè jedi an, alatèt IPAM nan kwè demach Ariel Henry a se pou fè tan pase. Nou tanmen yon seri sou Jacques Stephen Alexis lavèy 101èm anivèsè nesans li epi 62èm anivèsè disparisyon l. Nou te pale ak pwofesè istwa Victor Benoît ki evoke kalite pwodiksyon literè Jacques Stephen Alexis. Nan yon konferans pou laprès ayè jedi an, responsab òganizasyon Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen kontinye denonse mizè rere yo di peyizan nan tout peyi a ap pase anba men grandon ak otorite lokal yo tankou jan sa ap fèt, daprè sa yo di, nan komin Monwi avèk majistra Elysée Blaise ki mete ak grandon sa yo pou vòlò tè peyizan yo, daprè sa yo deklare. Epi fenomèn ratman gaz la ap kontinye ap vale teren nan peyi a, kote se ak anpil difikilte chofè machin, motosiklèt ak lòt konsomatè ka rive jwenn yon gout gaz pou fonksyone. Pwen sa yo ak plizyè lòt pral fè esansyèl jounal la. N ap pran yon poz, n ap tounen.